E mwen sibi vyolans tou konsènan aparans fizik mwen. Yo souvan di ke pou yon chantez konpa, pou kanpe devan yon djaz, swa fòk ou abiye endesan, swa tou fòk ou seksi pou kapab bay plezi devan sèn nan. Zanmi kamarad, pran sa pou leson, pa renmen yon fanm kou manman w ki ba ou tete. Lè yon fanm renmen w, li chofe dlo, li lave pye w, li fè w dodo. Men lè l pa renmen w, li mete l atè a, si w vle l wa pran l. Anraje men l mete l atè a, si w vle l wa pran l. Debòde men l mete l atè a, si w vle l wa pran l. Si nou vle tande plis mizik, al tande albòm nan. Mizik sa rele Zanmi Kamarad. Mwen se Charles Fritzland e tout moun konnen m sou non Landy ki se non atis mwen. Mwen se yon chantez, yon otris, yon konpozitris. Mwen se yon designer, mwen se yon komedyèn. Mwen pran plizyè fòmasyon e konsènan komedi mizikal epi pitch d'improvisation théâtrale. Mwen se yon teknisyèn an rezo enfòmatik, mwen etidye kanado-teknik e m ap travay Vivario Haiti. Mwen evolye nan yon inivè de jazz, R&B, gospel, konpa, mizik fòlklorik epi mizik angaje. Mwen kòmanse an 2015 avèk G5, epi ap tousuit aprè G5, mwen rantre nan Samedi à la Bonne Femme, ki te dirije pa Maestro Tika. Se te yon staff ki te la pou te ede jèn atis fanm yo avanse. M te gen chans patisipe nan Samedi à la Bonne Femme avèk yo. E m gen plizyè atis fanm ki enspire m. M gen Emeline Michel, m gen Marie Nicole Lemieux, m gen Aretha Franklin, m gen Simone, m gen mwen gen Ginette Reno, m pa konn si m te di l deja. Epi pou m fòme tèt mwen, mwen patisipe nan atelye Pap Jazz. Mwen ap etidye nan l'IRA École de Musique an chan klasik avèk Azil Rocco gras a AAFA, sipòte pa Fonds Culturel Caraïbes. Premye eksperyans mwen, se te avèk G5 Haïti, se te an 2015. Nou te gen kòm fondatè e Ronald Vital, ki se yon trè gran slamè. Se te vrèman yon eksperyans ekstrawòdinè, kote ke yo te pran san yo pou yo te melanje mizik tradisyonèl avèk kontanporen. Tousuit aprè, mwen rantre nan staff Maestro Tika ki se Samedi à la Bonne Femme. Staff sa yo te la pou yo te kapab ankadre jenn atis fanm. E m te gen chans fè yon pakèt bèl eksperyans ansanm avèk yo. Gras avèk eksperyans sa yo, m te vin jwenn aprè yon pakèt lòt gran spektak. Kote ke mwen te kolabore ansanm avèk Carole Demesmin, Lionel Benjamin, e Boulo Valcourt, mwen te patisipe tou nan Havana Guitar Night, ki te la tou pou te ankadre jenn atis fanm. Epi aprè, mwen vin jwenn Rolando Etienne kòm metè an sèn, pou m pa bliye Ekolye an sèn ki te ede m anpil, kote ke mwen fèt, m te konn fè komedi mizikal ansanm avèk yo, epi pitch d'improvisation théâtrale. Mwen rantre nan Ekolye an sèn an 2017, ki genyen kòm fondatè Vladimir Aîné. Mwen jwe 2 pyès ansanm avèk yo, premye a ki se Semer pour changer la fin e dezyèm nan ki se Royaume Béni. E aprè nou te vin genyen yon kolaboratè ki se Bertrand Labarre, e se yon gran metè an sèn ki trè talantye. Nou fè 2 fòmasyon avèk Bertrand Labarre, fòmasyon pitch d'improvisation théâtrale. Nou fè plizyè, nou fè 2 spektak ansanm tou avèk Bertrand Labarre. Epi aprè, mwen te genyen yon fòmasyon avèk Ekolye an sèn an kolaborasyon avèk lekòl LNI, ki se École Nationale d'Improvisation Théâtrale de Canada, avèk le metteur en scène Franck Etienne pare. Se te yon fòmasyon ekstrawòdinè kote ke m te vrèman aprann anpil bagay, m te vrèman akeri yon pakèt konesans ak konpetans. E se te vrèman ekstrawòdinè e fòmasyon sa a ke nou te swiv la. Etanke chantez konpa, mwen rantre nan Nou Relax an 2022 e nou fè plizyè toune. Premye toune nou fè se Laskawobas avèk Bedjine Kadilak, epi nou fè lòt toune a ki se Sodo avèk Disip. E nou sòti premye albòm nou ki se Libera an 2024. E nou jwe nan plizyè klèb, nou jwe nan Safari Club avèk Bo Jazz se sa nèt. E nou jwe nan Dèlma, Dèlma pa m pi bèl, Dèlma an foli, ki se yon bèl spektak. E m panse ke nou gen plizyè lòt pi bèl spektak k ap vini ankò. Mwen fè yon kolaborasyon ansanm avèk Lorane Stacy, chante L'ailleurs, e nan Institut Français an 2024. Epi 3 pou youn avèk Reggae Mapou nan menm 2024 la. Epi aprè, m te gen chans jwe nan twazyèm edisyon Festival des Femmes au Talent avèk Valérie Taillet, Centre Culturel Brésilien. An 2019, mwen rantre nan Fondasyon Toya. Fondasyon Toya se yon òganizasyon ki la pou ede fanm ak tifi ki sibi vyolans. Etanke mentor des filles de 15 à 19 ans, mwen la pou mwen edike yo, ede yo konnen kiyès ke yo ye etanke tifi, ede yo konnen tèt yo, ede yo gen estim pou tèt yo. E travay sa, se pa t yon travay ki te ditou fasil pou travay ansanm avèk des adolescentes. E nou konnen nan sosyete ayisyèn nan, kòman adolescentes yo ye, yo pa tande, yo pran des desizyon, yo pran des desizyon ke menm yo menm, yo pa konprann sa ke y ap fè a. Nan AAFA, nou chwazi onore yon gran chantez ki se Claudette Pierre-Louis. Claudette Pierre-Louis te gen ansanm avèk li Ulrick Pierre ki se Ti Pyè, Claudette ak Ti Pyè, e ki fè yon pakèt bagay nan sosyete ayisyèn nan. Nou konnen ke moun sa yo, yo fè apeprè 10 albòm, 10 albòm ki gen yon pakèt bèl mizik sou yo. E Claudette vin chwazi kanpe karyè li akoz de Ti Pyè, paske pa bliye tou, m ap di nou ke Ti Pyè se yon non vwayan ke li ye. Ti Pyè se yon non vwayan, li pa t wè, men li te jwe mizik trè trè byen. Yo te fè yon bèl duo ansanm. E Claudette, aprè lanmò Ti Pyè, an 1991, Claudette pa chante ankò, paske Claudette li menm li te gentan vwayaje pou l ale o Kanada. Li te toujou di Ti Pyè pou l vin jwenn li, men Ti Pyè pa t janm vle. E Ti Pyè pral mouri nan yon dechoukay, e nan yon dechoukay pandan ke Aristide li menm li prale. M ap remèsye À l'Oeuvre TV ki filme nou nan bibliyotèk Michel Tardieu. M ap remèsye AAFA, ki se yon pwogram ke Global Hip Hop Haiti mete sou pye, ki finanse pa Fonds Culturel Caraïbes et le Centre d'Art. E m ap remèsye tout moun ki toujou la pou mwen yo, ki toujou sipòte m nan fason ou yon lòt. M espere ke n ap toujou la pou mwen e m panse ke m ap toujou la pou nou tou. Mèsi pou lòt bagay ke m genyen dèyè k ap vini yo, ke n ap kontinye sipòte yo. Zanmi kamarad, pran sa pou leson, pa renmen yon fanm kou manman w ki ba ou tete. Lè yon fanm renmen w, li chofe dlo, li lave pye w, li fè w dodo. Men lè l pa renmen w, li mete l atè a, si w vle l w a pran l.